Depi nouvo bòs la vini isit la, tout bagay chanje. Mwen te konn fè overtime chak fwa. Yo te konn toujou rele mwen. Kounya, fanm sa ap veye chak ti èdtan m ap travay. Se jalouzi k ap touye l. Li koupe lè mwen. Li ap fikse je l sou chak mouvman mwen. Jouk jodi a, li ap chèche atake mwen. Mwen santi djòb mwen an pa an sekirite ankò menm. Epi tout sa m ap pase, kounya gon kòlèg, Natacha, k ap pale koze sou mwen toupatou. Se li ki mete pawòl sa yo deyò. Mwen konnen kote li soti. Se Miya, wi. Se li menm k ap simaye koze sou mwen nan tout lopital la. Yo vle fè m parèt tankou moun ki pa gen valè, tankou mwen se dènye chwa. Men kite m di nou sa, si gen yon moun ki ta panse y ap jwe ak travay mwen pou yo fè m pèdi djòb sa a, epi retire manje nan bouch pitit mwen, moun sa gen pou l manje, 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 men l p ap janm ka kaka. O, ou pa pè di sa devan l? Si verite a deranje l, se pwoblèm pa li. Mwen pa bezwen zanmi nan travay la. Mwen bezwen lapè. Si sa deranje yon moun, se yo ki gen pwoblèm.